Babe, m pa janm di w pa di. M pa konn sa w di m nan la non. Anben lakay ou ye la? Sa w di w? Sa vle di, ou pa sou sa vre? M pale avè w deja sa m di an, m pap di plis non. M pa le chwa non, mwen m ap pran l jan m kapab. Kisa w pran jan w kapab la? Ou fanm dous tankou m, m pral sot lakay, m pral sot lakay mwen m vin la. M pa konn sa w ap di m nan la non, m pa t gen randevou avè w non mesye. M pa t gen randevou avè w non. Oh, apa apèl la koupe kounya? Fuck! M pap tounen rele l non. Jan kè m gentan kontan la, ban m leve m al lakay mwen, petèt la rele m ankò pou m konnen. Fuck! Damn! Cheri, sa fè kèk jou m ap tann ou la, m pa wè w. Bebe, e pa fòt mwen cheri. M te gen pou m te vin la depi yè vrèman. Men sa koz m te gen yon bagay m t ap fè nan travay la, m te oblije pa vini. Ok. An palan de sa, ou swe wi, retire sa sou ou. Wi. Paske m wè figi w plen dlo. Bebe l tèlman fè cho, se yon bagay ki grav. Konbyen w konnen? Wi cheri, sa k pase? Pandan m ap vin la, m frape pòt lan. On dirè ke ou te gen, m pa kwè ou te ka di m ou gen kèk moun ki t ap vin la. Non cheri, ou konnen, m pa di gen kèk moun ki t ap vin la, men m pa t konnen si w t ap vin la, paske m pa t konnen, ou pa t di m ou t ap vin la. Jis m tande pòt la frape, m mande se kiyès. Epi ou pa ka vin ouvri pòt la san ou pa mande se kiyès, ou pa konn kisa, kiyès k ap vin la ki mal, ou pa konprann. Se sa k fè m te poze kesyon sa. Ou gentan fè m doute la, paske mwen ap M frape ou vin mande kiyès sa. Non cheri ou pa bezwen doute si w renmen m ou pa bezwen doute de mwen se fè m konfyans. Pa gen pwoblèm men finalman cheri ou vrèman bèl. Merci bebe ou menm tou wi. Sa fè m plezi ou rele sou kou a. Men wi. Sa fè m plezi. Sa fè m pat janm wè w la menm ou vle di m e travay la k pran tan w sèlman? Monchè Se yon bagay m te gen m t ap regle ki fè ke m pa t vini. Men alafen m t ap vini. Ok. Men sa k fè jodi a w chwazi vini? Bon, sof ke m te vle ba w sipriz. Evre? Ki sipriz li ye la bebe? Alò, ou sonje ou te di m konsa ke ou gen pou bagay ou gen pou regle? E sa ki plis pouse m vini la jodi a. Oh, ok bebe. Ok. Plis pouse m la vini jodi a. Ok, m kontan wi. Men an palan de kay la, konbyen kòb ou te di m kay la ye ankò? Bebe, 30 mil peso, m anfème kay la. Ok. Bon, cheri finalman, m te vin avèk yon ti kòb pou ou men li pa vrèman anpil. M ap gade sa m ap ba ou. Ou te ka peye kay la. Alò, se 400 dola k ap bay li. Men cheri, sa pou peye kay lan. Oh, bebe, m p ap manje. Ou konnen fi renmen fòk li manje e fòk li achte bagay pou l mete, tou sa. Bon. Si w vin wè m bèl, si chak jou w vle wè m bèl, m sipoze. Ou wè sa bon. Sa pa bon bebe. Kanpe, kanpe, kanpe. Sa w gen, sa w gen menm? M pa ka sipòte ankò. Men sa k pase? E mwen m t ap plede chèche. Depi avan m ap chèche m pa janm. Men poukisa w ap chèche m nan menm? On pakèt moun ki kidnape pitit mwen an. Kisa? Yo mande m yon sòm de lajan, m pa menm konnen. Podyab mwen, m pa menm konnen konbyen lajan yo mande m menm. E si m pa bay li, y ap touye m. Depi kilè sa fèt? Depi avan. Men te ko gen nimewo telefòn, m pa janm chanje nimewo telefòn non. Poukisa w pa t janm rele m? Èske w ka ban m nimewo moun sa yo ki kidnape pitit la? Wi, yo te rele m wi. Ki zen sa? Moun neglijan wi ou menm Kodeline. Te ko gen nimewo telefòn mwen. M pa janm chanje nimewo non. Ok. Gade, gade ban m di w. M pa vle w ba, m konnen se manman w ye, sa fè w mal anpil. Ok? Men m pa vle w ba tèt ou pwoblèm ke sa. Ok, mwen, mwen. Se sèl espwa m gen wi, Maneno. Ok, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, ok? Kidonk ou t ap chèche m pou w te rezoud sa, ok, m jwenn mwen. Ok, m ap kapab jere sa, ok? M pral rele yo, m pral pale ansanm avè yo pou m wè kòman m kapab jere sa. Mwen tèt frèt, m ap rele w pou w kapab vin pran pitit ou. Ok men m pap di w sa se jis kan m rive lakay la m pral rele yo la pou m wè kòman m kapab jere sa. Ok. Mwen konte sou ou wi. M pwomèt ou sa. Ok m byen kontan wè w wi men m pa vle w ba tèt la pwoblèm ok. Ebyen ok mèsi anpil wi. Dakò ok m ap rele w apre sa m ap di w sou sa k ap fèt la ok mwen garanti w pitit ou ap nan men w la ok. Ebyen ok. M pa vle w ba tèt la pwoblèm ok. Dakò. Cheri, ou wè sa kont. Bon, w ap felisite m pou bèlte epi kounye a e konsa w, e sa w ban mwen pou kay sèlman. Bebe, ou konn sa k pase cheri? Sof ke fòk mwen peye kay tou. Bebe, ou peye kay, men se ou k pou ban mwen pou m bèl. Deja ou konnen nou pa menm kote. Men m konnen, men oh, sa se kòb kay la sèlman w ban mwen. Nou pa menm kote e fòk mwen peye kay. M konnen bebe, mwen konnen. Mwen konnen fòk ou peye kay men se ou k pou ban mwen. Si ou pa ban mwen pou m fè kò m bèl kiyès m pral mande? Cheri, kòb la prèske fini, m mete sa. Men bebe, si w vin kote m, ou pa ka plenyen pou kòb la k prèske fini. Cheri, ou konnen m renmen w anpil, pa vre? M konnen w renmen m anpil. M renmen w tou. Ou konnen fò w ka jere m tou. M konnen m ka jere w bebe, men lè w, si w mande m pou m sòti, fòk mwen fre pou m sòti ansanm avè w. E si w ap vin la ak yon etranje, fò w jwenn mwen fre pou moun nan ka wè se madanm ou m ye. Egzakteman. M pa kont sa w di a non ba. Sof ke, men ou konnen, la m gentan ba ou pi fò deja. E fòk mwen al peye kay. Oh, ou te ka menm ban m tout paske se madanm ou m ye. Ok cheri m. M panse li ta poko nesesè. Pou ke mwen menm te ka gen plis dwa nan ou menm. Pou ke nou te ka viv yon lòt kote. M vle anfème yon lòt kay pou nou te ka viv ansanm. Bebe, poukisa w vle anfème yon lòt kay? Kay sa bon. Li bèl. E m renmen l paske w konnen m ret la yon bon tan. Epi kounye a pou m vin ap sòti pou m al ret nan yon lòt kay. Se vre sa w di, se vre ou renmen kay la, deja ou abitye nan zòn nan. Men m panse l ta pi bon pou mwen. Pou ke nou ta al viv ansanm. M ta fè yon lòt kay, e nou ta poko fè plis ekonomi. La ou t ap jwenn plis kòb. Ah bebe, pa fatige w. Pa fatige w. Ou t ap jwenn plis kòb. Pa fatige w. M ap ret la toujou. Ou vle ret la toujou? Mhm. Ou pa vle m alèz? M vle w alèz bebe, men ou lakay ou, m lakay mwen, ou ka alèz. Ou ka alèz bebe. Ou pa konnen ou ka alèz. Ou lakay ou, m lakay mwen, ou vin wè m ou alèz. Ou lakay ou, ou alèz. Bon, cheri m pap ka ba ou, m ba ou yon dezyèm, men pou sa pou achte rad, sa pou achte manje, e lòt 15, w ap vin plis dakò cheri. Ebyen dakò bebe. M renmen w. M renmen w tou cheri. Dakò. Oh Jezi, ou kwè Molino ap ede m vre Senyè? Antouka li di l ap ede m, m ap tann li, m ap tann apèl li pou m wè sa l a di m. Paske sèl espwa l mwen gen. Si l pa ban m kòb sa, m deja pèdi sèl grenn pitit mwen an Senyè. Antouka Jezi m konte sou ou, pa kite m non. Kèt! Kèt, sa m ta dwe fè la? Tout sa Vòdlin fè m nan, m Pou jodi a, li vin tonbe nan pwoblèm sa, bon. Bon, pou sa m te gentan fè pou li, e pa pou ti sa m pa t ka fè. A m te kontinye. Fò m fini, mesye, pitit la pa pou mwen. Men m te gentan pwomèt mesye sa. Tout sa se revè lavi a wi. Se. Bon, an jwèt konsa wi mesye, tout bagay fèt pou regle wi. Gad kòman pwoblèm te va fini mesye. Oh! Chaje. Si m ap byen konprann la mesye, genlè kèk gason detèn sou li wi. Tout sa se revè lavi a. Bon, m p ap dekouraje nan lavi a. Bon, de tout fason fò m kapab ede l wi. Paske m gentan pwomèt li, m te pwomèt ti nèg la sa. Sa m ta dwe fè? Ti fanm sa antre lakay la. Baby. Chéri. Kisa ki ka koz mwen avèw ke nou separe? Sa k ka koz ou kite m, chéri? Baby, sa k ka koz mwen kite w, se si w kite m mande w lajan. Baby, kisa w gen? Chéri, m pa gen anyen non, baby. Men, m fin di w sa, m wè w bese tèt ou, m pa konprann ou. Bon, chéri m nan, m sot kwaze avèk yon patnè ke misye ap eksplike m kòman ke li t ap travay e madanm li vin kite l paske yo revoke l. Chéri. Bebe. Sa k pase? M pa gen anyen non, m santi chalè. Pa gen anyen bebe. Ou kwè se chalè w santi? M santi chalè, chalè ap toumante m. Ah bon, m pa kwè sa non. Ou mèt kwè. Pafwa m vin la m pa vle pou sa ki rive patnè a pou l ta rive m. Non cheri, li p ap rive w. Li p ap rive w. M ap la ansanm avè w, ni nan bon tan, ni nan move tan. Dakò bebe? Sof ke, m espere sa. Dakò cheri. Paske pou a nivo m wè m renmen w, m pa espere yon jou ke pou ta kite m. Sa p ap rive bebe. Ebyen dakò cheri, m kwè nan ou wi. Ou mèt kwè nan mwen. Ebyen dakò cheri, m prale wi. Ebyen dakò bebe. Dakò ba. Ok. Cheri. Hay Bondye, genlè sa son bon grenn wi. Fò m jere l yon fason pou m kenbe l la wi paske si l annik vini l wè m jodi an, li ban m kòb pou m peye kay, pou m fè tout sa m gen bezwen, li ka jere m, m ap poze sanm pou jiskaske l ka ban mwen. Men, lè l pa ka ban mwen tou, m ap voye l kònè. Ay, ou konn sa m gen la? Ou poko di m non. M santi m ap pede domine depi avan yè, konsyans mwen ap repwoche m. Pou sa m fè Mili a wi. M panse w pa t wè sa. M santi m pa anfòm. Ou pa bezwen di ou panse m pa t wè sa. Nan mwen menm m panse se pa mwen menm ki ta dwe santi m konsa, ou ta dwe santi w konsa tou. Paske tout sa m fè Mili ou patisipe ladan l tou. Bon se ou menm ki chèf, se ou menm ki konn ap Se mwen menm ki chèf. E sa w panse? An men dwèt nou tou lè de tranpe nan san cheri. M konnen sa men. M pa konnen, men ou konnen l ap vin la pou m pale avè l, m pa konnen si l ap padone m ou pa. Men m ta byen renmen l padone m paske sa m fè Mili an m pa t dwe fè l menm. Ou wè lè n ap panse jan nou te alèz avè l, nou manje, nou bwè avè l, e pa nou menm pou ta fè Mili sa. L ap padone w. Menm jan ou konn ap konvenk li pou l pran dyaspora, lòt nèg, sesi sela, w ap konn kòman pou di l. E chak jou farin nan vin nan menm sak. M te gen dwa fè yon ane m ap konvenk li epi jodi a m pa ka konvenk li. E vre. Jezi va jije kriminèl yo e l ap kondane yo. Jezi va jije kriminèl yo e l ap kondane yo. Waw! Bon isi a pa gen yon grenn moun non, m pa nan pèdi rele chante pou granmesi. E kote k gen moun pou m chante, pou m ka jwenn yon ti ofrann. Ay, gad yon solèy. Si fidèl yo te konnen, yo ta ban m yon ti kòb pou m achte yon machin. Yo pa fè sa. Mwen m bezwen yon ti kòb pou m achte machin. Si Bondye te ka voye yon sòm nan Bib la, depi w met priyè l ou gen byen, m ap plen byen nan lemonn antye. Tonnè kraze m, solèy sa pase pran m non. Woy. M al nan lonbraj tande. M pèdi tan m. Fè sesi, fè sela. Priye pou granmesi. Si Bondye te ka ban m. Si Bondye te voye nan Bib la. Kote pou al fè priyè tankou pou gen byen. M pa jwenn li non. An m chita anba solèy sa. E Bondye te fè depi avan m pa pase krèm. Si m te gen malè al nan douko la kaka te voye. Lè konsa m te gentan nwa wi. Woy. Solèy sa pa senp menm non. Bon mwen tout lide m di m solèy sa gon ti zonbi anba l. Paske si l pa t gon, si l pa t gon ti zonbi, m pa kwè l t ap cho konsa. Bon, Senyè ou wè wi papa. Pale anpil. Jésus, je viens, je viens à toi, tel que je suis, je viens à toi. Oh Seigneur, je viens à toi, wi papa. Je viens à toi, Seigneur. Tonnè kraze m pral jwenn papa m nan, paske pou sa m fè sou latè, m bay bon priyè, m ranpli moun pou m pa ta jwenn papa. Papa e ou m ap ret tann. Si w pase 2 semèn ankò w pa vini papa mwen m prale mwen menm. M twò avèti w. M prale. E pou fè m moute je klè. Pa fè m mouri non. Si m mouri m kaka wi Senyè. Eyy bay yo anpil. Mwen tande yon vwa k ap rele mwen anlè a. Jezi pa lwen isi, Jezi va rete. Wi, Malo. Oh! Ou sanble yon moun m konn wè. Wi, ou konnen m. Talè, ban m kanpe paske lide m di m m jwenn yon moun m konn wè. Ban m ede w goumen. Ay, men m ka kanpe, m pa granmoun, jan m pa di m granmoun. Kòman w ye menm? Lide di m ou sanble, ou sanble m konn wè w deja, lide m di m sa. Wi, ou te wè m deja wi. E, ok, m ba w randevou sa jodi a. Se pou m te ka eksprime m, pou m montre w kijan m regrèt tout sa m fè w ki mal. Ou pa bezwen gade m konsa, Mili. M konnen ke m fè w anpil bagay ki mal. M konnen ke m pa t janm prezan pou ou lè w te bezwen m yo. M konnen ke m toujou ap refize apèl ou, ou lè w al lakay mwen, m toujou ap fè w malonèt. Men, jodi a, m santi konsyans mwen repwoche m e m koube m byen ba pou m mande w eskiz. Nou serye, se pou sa nou rele m la? Wi, se pou sa nou rele w, paske m wè jan nou te bon zanmi lontan, nou te konn manje ansanm, nou bwè ansanm. Jounen jodi a, si w ap byen pase, m panse ke si nou te toujou ret zanmi, nou te met tèt nou ansanm, mwen menm a Miyou te ka byen pase tou. M pa konprann non. Dènyèman la n ap ban m dan di, n ap mal viv avè m etanke zanmi. Paske nou, bon pou mwen menm, nou menm nou pa konn sa k rele zanmi. Paske pou jan nou te ye lontan, m pa t janm panse nou t ap rive nan sitiyasyon sa nou ye jounen jodi a. Pou kounye a pou w vin rele m pou w ap di m konsa ke, kisa w dezole la? M pa konprann, esplike w byen. Bon sa w gen w ap rapèl konsa, li jis di w yon bagay si w ap pale. E men nou se lòm, Se de nou m aprann, ok? E sa nou te konn fè m. Menm jan l ap pale la kounye tout sa, tout sa l te konn fè m, li fè l mal. Konsa mwen menm tou yo fè m mal jan nou te konn aji avè m. Men sa k fè w pa panse yon lòt fason? Men Mili, nou te konn panse yon lòt fason lè nou te konn ap fè m tout sa nou te konn fè m yo. Ah, e kounye a nou wè sa. Men nou pa wè l twò ta pou nou? Nou pral two ta. Ou panse l two ta pou nou? Nou pa remake sa two ta? Men nou menm nou se lòm, men li menm Bondye ki Bondye padone wi. Byen di, Bondye padone. Ou panse si Bondye te konn ap fè sa w ap fè a la, t ap ret on grenn moun sou latè? Menm Dye ki Dye padone wi Mili. Nou se lòm, tout moun ka fè erè. Ok, sa k pi esansyèl la se konsyans. M konsyan ke m fè anpil bagay ke m pa t sipoze fè w, m meprize w, mwen imilye w. Men si m koube m byen ba konsa pou m mande w ekskiz, m panse w te ka konprann mwen. Jan mwen an la, èske m wè w byen bèl, byen chèlbè? Ey, èske se pa ti jennonm ki konn netwaye soulye a? Wi, se mwen menm wi, granmoun. Manti, e pa ou menm. Mwen menm, mwen menm. E ou se yon konsèy ou te ban m tou. Konsèy la te rete m byen. Paske m wè w chonje bagay pye, sa fè m di e pa ou menm. A, ou te gen yon gwo bòt nan pye w, santi mayas. Non, e mwen menm, e mwen menm. E konsèy ou te ban m nan tou te rete m byen. M panse se kas ou t ap achte, ou pa t ap achte anyen? Jan mwen la, fò m chonje pa m lan tou wi. Ay, depi w chonje pa w la tou, Jezi ap vini vre. O Senyè, vin dèyè m non, papa. Pou sa w rele m menm, e pa kas ou te bezwen, ou pa t bezwen m? Non, m pa dwe wè mwa pase. Kounye a la, santiman m vin repwoche m, li di, sa se yon ti gason m te pale avè l deja. E poutèt sa m rele w wi. Bon, kounye a w vann kas, kòman w vann ye? W pa vann kredi? Non, m pa vann kredi, granmoun. M pa vann kredi paske se li ki lavi. M ka fè w kado, m ta pito fè w kado tan m Non, pa fè m bagay konsa. Pa fè m kado. Bon, kote mwen menm ki ta pou ba w, timoun ou ye. E mwen k ap ba w ti konsèy. Sa ka rive ou ka ban m, men jodi a w nan pozisyon pou m fè w kado. Paske lavi a se yon echèl li ye, se monte n ap monte. Avè w te ban m yon konsèy pou m te ka soti nan chèn nan, men jodi a si m nan kas la, konsèy la se ou menm ki te ban mwen l. M panse ke m ka fè w kado yon grenn kas, sa p ap deranje m. Granpa! Granpa! Granpa wi. Men m pa di anyen k mal pou w ap kriye. Non, e Bondye fè m chanje lontan. Kounye a la si m te konn fè mal avè w, ou t ap ou t ap jije avè m tankou mal. Wi e sa, e sa. Depi w ap fè byen, w ap jwenn byen. E Bondye fè m te konn ap fè byen. Wi, wi granpa. E kòman legliz ap mache menm? Ou te di m e pastè w ye. Ou pa janm di m non. Men granpa sa pa yon liv chan non, li pa yon bib tou. Sa k nan men w la? Yon ti liv wi. E kot bib ou? M vann bib la. Kòman w vann li an granpa? Non, tande non. Hein, kòman ou fè vann bib la? Bib la, on sèvitè, tande, pawòl pa pou ou. Wi, granpa. M ka esplike w pawòl mwen. Sèvitè a vin legliz mwen chak jou. Lè m di n ap ouvè bib nou nan Matye 6, vèsè 60, 60, 72 osnon 73. Youn nan yo. Wi, youn nan yo, jodi a ou genlè fò tou, ou menm ou ka swiv mwen. Ann apre. Chak fwa m di sa, li pa janm gen bib. L ap gade apre. L ap mande m kote. Kounye a, sa m fè, m oblije vann li bib mwen an. M vann li bib la pou 300 pès, 300, men mwen, kòman ou di sa an kreyòl? 300 goud, wi, 300 goud. Li al ban m 200 goud. Nou ka di m ki plan nou? Nou pa gen pyès plan. Ki plan w ap di la? Non, paske yon sèl plan pou n ta genyen, plan pou n reviv avè w. E pa de kesyon sipèsta, paske jan nou te konn ap aji lontan, epi kounya, tout dènyèman la n ap mal viv avè m, pou kounya pou n ap vin rele, pou n ap di m konsa ke. Ma chérie, gon ti bagay ou pa t konnen. Ou pa konnen lòm chanje a tou moman. Sa ka rive jodi a nou deside chanje. Ou pa tande sa m di w, konsyans. Konsyans se yon bagay, lè l touche w, ou pa ka fè rebèl avè l. Men se kounye konsyans lan touche nou, pa vre? Please Mili, oh! Dat sa ou rete la pale anpil la. Dat sa kisa? M panse w ta eseye konprann nou. Ok, bon m di nou, m te okipe n fè m vin la, m panse se yon bagay ki serye nou t ap di, m p ap rete anpil. E bon m di nou yon bagay, pa panse sa nou te konn fè m yo, m ap padone nou rapid konsa paske yo te konn fè m mal anpil, ok. Kòm m wè nou te vin la, m konnen se machin nou peye, m pa vle fè nou defisi, fè nou fè defisi men n a peye machin. An e sa w fè Mili? E mwen yo bay lajan an wi. Se sou mwen yo lage l wi. Sou ou yo lage l, ou pa konn, ou pa gen entèlijans, mwen m gentan kouri pran l. Oh, w ap ret apye baz. Mwen m taksi m pral pran la. Oh. Tank je w kale. Sa vle di 2000 peso sa pou m te ba w ladann tou? Bon se nou de ak la. Ah monchè mi ou plen nèg, ou ka rele yon nèg vin dèyè w la. E kounya wè m plen nèg pandan se tan yo banm kòb la. Mwen m pa menm sou anyen menm, kite m pran taksi a sa. Epi, depi avan yo tou deja banm move jan deja, m te tou pat anvi mache avè w. E sa w kapab fè la, ou te dwe rive deja. M ale, rele youn nan nèg ou yo vin dèyè w, m ale. Ban m di w sèlman wa sonje lavi a gen refè ladan l tande. Gad eta Natou ye. Mwen menm tonnè kraze m. Non, granpa, se pastè ou pa sipoze ap sèmante. Non, m pa sèmante. Bondye pa dakò sa non, Bondye pa dakò sa. Ou kwè Bondye tande? Bon, pa gen sa n ap fè Bondye pa tande. Non, e bagay serye wi, ke m mande Bondye m mouri jodi a. Depi w wè l pa ban m kòb sa, m ap manje l wi. Kòman w ap manje l la? Wi, m pral Ayiti, m ap manje l, m pral nan peyi m. Men, m ap manje l tankou, e pa tchwe m pral tchwe l non, lè m di w manje l la. Kòman? Piga w di m malfektè non, mwen e pastè m ye. Tankou m ap manje l, m ap voye l al travay lakay. M gen tè, m gen chak jou m achte yon ti bèf. Bondye ba nou vi a, li ba nou ti ofrann nou chak jou, m achte yon ti bèf chak jou. Konprann? Ebyen pas, sa pou fè, ou sipoze jere sa avèk sèvitè a, paske si ke li ba w ti ofrann ou byen, gen bagay ou pa sipoze fè. Ou wè sa m di w la? Gen bagay ou pa sipoze fè. Vann li e pa sa ki lesansyèl la. Pale avè l epi ba w 100 goud ki rete a. Dakò pas? Ou konnen m p ap ka rete twòp non, fò m ay vann, fò m degaje m. Ebyen, ou te di w ap ban m yon kas, ou mèt ban m de. Non, te di w pa t vle pas. Non, m vle. E afè pa m wi, m kenbe kè m prèd nan. E ki telefòn ou gen? Ki telefòn ou gen? Ah, yon ZTE. Fò l make ZTE wi. M pa gen ZTE la non, m pa gen ban mwen. Men m ap fè w jwenn youn kanmenm pas. Ou twò bon moun, ou te ban m bon konsèy. Wi. Non, m toujou bay bon konsèy. Kanpe, kanpe, pas. Tankou sa w konnen. Poukisa w pa kite w nan menm lòt ou non aprè? On bon konsèy? Wi, bon mwen e mache m ap mache bay konsèy. Bon konsèy? Non, pas. Kite nan men w lan. Non, m pa t ap vann yo, menm si m te vann yo, m t ap ba w kòb la wi. Ou pa bezwen kite, men kòm ou di m se ZTE, men. Non, sa pa make ZTE. Non, men e pou li ye. Tonnè kraze m mwen di w sa pa make ZTE, m pa bezwen. Pas, se kado m ap fè w kado. M ale. N ap wè ankò. Kenbe. Li pa make ZTE, ou pa ka, ou pa wè yon bagay. Pa sonje m, se kado m ap fè w kado. Pou konsèy ou te konn ban mwen, m chanje, m fè w kado. Dakò? Ou pa sipoze ap bat mwen pou komès mwen. Enben ban mwen non, m ap pran l, m ap reziye m. Kòm ou gen, tan w gen nanm ou menm, ou di ZTE, lè ou kwè l ap bon. L ap bon. E ti vòlò lari a, li gen nanm kounya la. Talè konsa w tande l pastè tou, l al fè lajan menm jan avè m. E yo gen nanm konsa, lè yo gen nanm konsa. De twa jou pastè y ap fè lajan. Vòlè, lè w pastè konsa, vòlè pase w pa gen. Fè lajan sou tèt ofrann, pran lajan, achte machin, achte byen. Je m la pou mwen yo. Yon boule m tann mache. Oh! Kounya la tout ekskiz sa m mande Mili pou l pa aksepte. Gade jan m bese m devan ti kokorat la bagay m pa janm fè pou moun. Pou m ap koube m pou m mande l ekskiz konsa l pa ka aksepte. Ou wè lajan sa l ban mwen an, avè l m ap tounen ka manbo a pou m fè yon ekspedisyon nan mouda l. Mili sa twò soumoun. Ou wè, m te gentan fin aksepte pou m padone l wi. Epi pou n reviv ankò wi. Li fè m fè l tou. An l pa vle? Ok. Li pa la. Mwen rive yon kote m santi tèt mwen vle eksploze. M santi Wed gon bagay l ap kache m. Men poukisa tout mistè sa yo? Èske m pa alèz ase avè l? M pa montre l ke m renmen l ase pou l fè m konfyans? Mon Dieu. Oparavan, Wed te toujou ap poze m yon pakèt kesyon. M reve Mili ban m kalòt. M santi m de pye m pran nan yon grenn soulye. Wed gon bagay l ap kache m. Sèl sa m ap priye Bondye pou l pa mete l nan yon vye zak. Men poukisa? Pouki se mwen? Oh mon Dieu, j'y crois pas. S'il te plaît. Si se yon rèv mwen fè, reveye m. M pa vle fè rèv sa ankò. Relasyon m t ap mache byen. Poukisa toudenkou m vin santi gen yon mank de konfyans? E si pa gen konfyans nan yon relasyon, pa gen relasyon. Oh mon Dieu! Di m se pa vre, se pa vre wi. Di m se pa vre. M p ap ka sipòte jan de bagay sa yo. Èske m vle fè sista m wont? Fè ke l mete m deyò pou ou? Mini maltrete w, li brize w. M vle fè yon reparasyon total nan vi w. Men si toutfwa ou pa fè m konfyans ase, kijan sa pral fè fèt? Non, franchman m pa kwè. Oh mon Dieu! Oh Jezi! Depi maten m nan lari a. Mwen yon bò, pitit mwen yon bò. M ap chache lavi. Adje oo. Bon. Pou jan m konnen m renmen Waldo, Waldo leve l ale kite m, m still ap panse a Waldo toujou. Bondye papa, di yon mo non. Lavi sa a. Bondye depi maten m sòti, fè m jwenn yon moun voye je sou mwen nan lari a wi. Men m konnen m pa konnen kot pitit la ye paske m sòti, li fè yon bò, m fè yon bò. N ap chache lavi, n ap bouske pou n wè si nou te ka jwenn yon bagay. Bon pou papa l la, li pa konn sa n ap pase. Pou jan m renmen mouche sa Seyè. Kòman m ap rive sou li, kòman m ateri sou li. Ban m fòs ak kouraj wi, lè jou l ta frape m nan lari a, pou m te, pou lè l pale avè m pou m te kapab reponn li. Paske m renmen l anpil. Baby, men poukisa e lè w chita m wè vizaj la yon jan tris, sa k ap pase w? Anyen cheri, te fèt. M ap panse ak fason ke m renmen w, m ap panse tèt mwen kesyon èske ou menm ou renmen m ase konsa. Kisa k pral fè ke m pa renmen yon si bèl fi tankou w? Epi m ret kwè e pa bote a sèlman ki enterese pou mwen. Ou ban m tout sa ke m bezwen, ou trete m nan yon fason ke pèsòn fi pa janm trete m. M pa wè rezon ke m pral pa renmen w cheri. Ou kwè sa? Just baby, siteplè, menm pou lanmou ke m gen pou ou a, menm yon fwa m pa anvi fè w mal. Ou mèt fè m konfyans. M byen kontan ou pa anvi fè m mal. Men, ou pa gen yon bagay w ap kache m? M pa gen anyen non baby. M panse ke si ke m ta gen yon bagay ke m ap kache w, se lanmou ke m gen pou ou a ki twòp, ki depase limit. Paske a chak enstan, chak segonn, li gen yon volim ki monte plis. E sa ke m t anvi di w sèlman. Sa fè m plezi. Ou mèt fè m konfyans baby. M ap renmen w nan bon tan kou move tan. Bon, mwen te nan lari a la, mwen te vin di ke mwen pral sòti, sa fè ke mwen vin mache. Ou pral sòti? Kote w prale? Wouyy. M konnen lavi a gen. Bonswa wi madam.